3, 4. So, jodi an la, nou genyen Skinny, nou genyen Jenès Pwodiksyon avè nou. So, tout moun sa yo, se Jenès Pwodiksyon. Jodi an la nou genyen pou nou poze yon moun 10 kesyon. E moun nou genyen pou nou poze 10 kesyon an, se bèl demwazèl sa n ap gade la ki se Walny. Donk, premye kesyon nou genyen pou Walny, paske nou prale dirèkteman nan kesyon yo. M panse premye kesyon nou gen pou Walny e pou kèlkeswa moun k ap vin la, kote ke li pral prezante l nan 5 fraz. Donk, Walny, ou pral gen pou prezante w nan 5 fraz oubyen avèk 5 mo. Non pa m se Gedelus Walny. Walny, yo pa tande w. Ou pa timid vre. Non pa m se Gedelus Walny. Mwen se youn nan atis nan Jenès Pwodiksyon. M la pou m reponn a 10 kesyon. Ok. Walny la pou l reponn a 10 kesyon. So, Skinny, kisa w di? Mwen menm, premye kesyon pa m nan Walny, èske w ka di m ti blòdè k te pran bagay la kijan l rele? Ki bagay? Non, m pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa. Ti blòdè k te pran kisa? Bagay la! Ki bagay? Ok, Walny, pou m tounen sou ou, e premye kesyon e Skinny di an se, e ti blòdè patnè oubyen jènjan oubyen mawozo ki te pran vijinite w la oubyen ki te pèdi w la, ann di bagay la konsa, nan bon tèm nan, ki te pèdi w la, se kijan l rele? M tifi. Ou tifi? Non, ann tande, ann tande. Walny di l tifi, m pa t janm konn Walny te ti gason. Walny ap fè rimè a ou. Ok, 3 devan. Ok, Walny di li vyèj. Ok, dezyèm kesyon e ann di twazyèm kesyon. Ok, Eliado, n ap di twazyèm kesyon pou Walny ki se ba nou e kenzyèm non mennaj ou a. Donk ba nou kenzyèm non mennaj ou a. Bon, li ka bliye. Li ka bliye. W ap pale fò Walny, ou pa timid. L ap chache, kite chache, kite chache. Li di l vyèj epi l ap panse. Gade yon sa, m pa ka konprann bagay sa. Li di l vyèj epi l ap panse pou reponn kesyon. La se Jenès Pwodiksyon. La se Jenès Pwodiksyon. Ou pa son sèl mennaj? Ok, bon efè nou tande. Ok, fanatik Jenès Pwodiksyon yo, tande, Walny vyèj, men l pase on sèl mennaj. Ok. On sèl mennaj 14 kliyan. Eliado kraze bagay la. On sèl mennaj Walny 14 kliyan. Li pa vyèj, li pa vyèj. Li reflechi pou reponn kesyon an. Oh, men paske m dwe reflechi. Ok, Walny. E katriyèm kesyon n ap gen pou n poze. Ann kite Walny reponn. Katriyèm kesyon n ap gen pou n poze Walny, se èske fanm bat ou deja pou nèg? Si w te pase on sèl mennaj, donk yo ka toujou bat ou pou li. Fanm bat mwen pou nèg? Yeah, èske fanm konn abitye bat? Non, sa poko rive m nan, epi sa p ap janm rive. Sa p ap janm rive w? Ou pa pran mari moun? Yo Skinny! E mari, e mari Johanette nan moun lan? Mari Johanette nan moun lan, pa rive w? Mari Johanette nan moun lan, ki moun Non cheri, Ni Johanna tou. Ni Johanna. Gade mwen, m sanble yon moun ki ka. M bliye mari Ceci tou. Matlòt. Ok. Mwen m sanble yon moun ki ka. M ap. Pa di, pa di sa. Kòmandan pa tire. Kòmandan, ok, ok. La nan show a, nan show a, nou mete Skinny kòm kòmandan depi w mal reponn. Poul, sa w ap fè Skinny? M ap fizye mwen menm. Kote a kisa w ap fizye l la Skinny? Men ni, men djaz la. Men ni. Non, jiska prezan m byen reponn. Ou byen reponn? Wi. Ou si? Ok, ann ale, senkyèm kesyon. Gon kesyon depi l pa reponn, fizye l, ou konn ki bò. On fwa. Ok, ok, Skinny, senkyèm kesyon. Ba nou 3 kote, anfèt, ok, sa bon. Ba nou 3 kote ou pi renmen an Ayiti. Pran son w, pran son w pou ba nou 3 kote ou pi renmen an Ayiti. Pa bay kote w pa konn ale. Premye kote w manti la pi, ba li, w ap tande. Ann ale, Walny. Bon, m pa konn soti, m pa ka di 3 kote m pi renmen an Ayiti. Epi m deyò nan ti nich. Ou pa renmen deyò lakay la? Non. Kote blòdè a konn al? Sa vle di ou pa gen 3 kote an Ayiti ou pi renmen? Ok, ann kite l, ann kite l. Sizàn, kote w konn al manje a, ou pa sonje l? Pa okipe, kite l. 3 kote m renmen Jakmèl anpil. M renmen Latòti. Oh, nan peyi m wi. Pale pi fò, Walny. M renmen Jakmèl. M renmen l'île de la Tortue. Île de la Tortue, sa? Wi, wi, Latòti ou di w renmen an. M pa tande byen. M renmen Dèlma. Li renmen Dèlma. Ok. So, Walny kounya la, mezanmi, e Walny fèk tiye m la. Walny fèk tiye m mwen menm kote m ap tounen mwen menm. Se Walny ki di m konsa, li pa, li vyèj epi li pase on sèl menaj. Ebyen nèg sa on mawozo Walny? Misye kite mawozo Ok. Ann di pi. Sa ka fè pase 100 nèg, youn pa kouche l, pa vre Walny? Youn pa kouche l? Non! Youn pa kouche l. Ok, bagay la. Menm jwe yo. Ebyen ba nèg sa nan dantis. Nan menm klè. Zen an melanje, zen an melanje, zen an melanje, zen an melanje. Ok, pa, pa, pa. Ok, ok, Walny, avè m ou la. Ok, ok. Donk, e sizyèm kesyon, e pa sa? Sizyèm oubyen setyèm, Walny? Sizyèm. Sizyèm kesyon, Walny, se ki pi gwo sakrifis ou fè deja? Pi gwo sakrifis mwen fè deja. Pale fò Walny, ou pa vin kraze show moun la. Se moun li di li pa fè, li poko janm fè bagay sa. Pi gwo sakrifis. Pale l ap pale piti sa nou ka panse l vyèj. Ok. Ann ale Walny, pi gwo sakrifis? Li te fè marenn pou al fè 2009. Mwen fè deja. E non. Manti w ap bay, w ap panse, manti. Non, non. Ok, ann kite l reponn, ann kite l reponn, ann kite l reponn. Se mwen te soti a Francesca. Kot Francesca? Kot Francesca? Ok, li te soti a Francesca. Mezanmi, la, men Francesca, mezanmi, li te soti a Francesca. Non. Francesca pa bay manti non. Ann pa kraze show a, ann pa kraze show a, Eliado, ann pa kraze show a. Non, li di li te soti a Francesca, mwen non. Oh, misye toujou ap kraze bagay la, wè. Oh, kraze. Ann ale, premye sakrifis. Mwen te soti a Francesca, lè nou soti, epi nou fè plis tan deyò ke tan nou te dwe fè deyò. Sa se on sakrifis li ye, Walny. Walny, ey, fini fize l. Fini. Sa pa sakrifis. Jè twò. Sa enpav, ou t al dèyè nèg, ou t al dèyè nèg. Jè twò pa vle. Ou poko fè okenn sakrifis. Ok, m poko fè okenn sakrifis. Ok. Mezanmi, Walny tiye m. Walny fè sakrifis, e lè w ap twalèt, lè w ap twalèt, ou pa fè sakrifis. Ou tande? Wè, wè volim. Ok. E Walny, Walny ou di ou pa son sèl nèg. Ou pa son sèl nèg. Manman w te okouran, e pa vre? Non, sa e bagay timoun. Ay lè w te timoun. Ok, donk si e lè w te timoun Walny, setyèm kesyon an se, a ki laj ou te gen premye nèg sa? Bref, m deside pa reponn kesyon sa. Non, w ap reponn. Èske gen sa? Èske gen sa? Skinny, Skinny èske sa? W ap reponn. Yo, yo, depi l pa reponn, choute l. Wè la, e la m pral fè a. Walny, il faut que w reponn kesyon an pou m te ka konnen si se mwen menm ou te gen avan. Ok, Skinny, zen an melanje. Yeah. Ok. Paske m konnen m te jwe nan klèb la. Ou pa ta lage l konsa, Skinny. Mezanmi, Skinny ap kraze bagay la nan men moun. E an pasan, m ap di nou, m ap di nou Skinny, Skinny. Ok. Sa l gen, sa l gen. Ou tande, ou tande, lè m fèk parèt nan klèb la, yo ban m nimewo 22. Apre sa, yo chanje m, yo ban m 9. Apre sa, yo vin ban m 6. Ok. Walny pa fè okenn sakrifis. So, Walny pa fè sakrifis. Walny deside pa reponn a ki laj li premye gen mennaj. Ok. Ok. Donk nou rete sou setyèm kesyon nou te ye? Nou gen uityèm kesyon an. Mwen menm Walny, ki manje prefere w? Epi manje prefere w, manje prefere w la, epi apre w ap di nou ki manje ou pi renmen fè. Donk se yon sèl kesyon li ye ki gen de volè ladan l. Manje prefere m se diri avèk sòs pwa. Ok. Ki manje ou konn fè? Manje pou fè m fè tout manje. Ou konn fè tout manje? Wi, men m pa ka fè pla. M pa ka fè pla tout moun gwo pla. M pa ka fè. Ok, li pa yon chèf. Ok. Konn fè manje, mwen fè manje lakay mwen. E li fè manje lakay li. Ok. E nevyèm kesyon an, n ap tounen a menm anbyans lan. So Skinny, zen an melanje nan men w, madanm ou pral kite w. Madanm li pa ka kite l. Madanm mwen, madanm mwen. M gentan pran l deja. Non, non, se pa kapris m ap fè la. Wè m tchak, wè m li m ka tou kite w atè la. Wè li m son mesye. Ah, ah, frè a di bagay. Fò m pa bay manti sou gason. Wè li, wè li ankò. Oh, oh, ok, ok. Si e manti l ap bay vre, si l ap bay manti, fout nou bal. E pa sa. E pa sa. M te toujou di Skinny pa an afè timoun. M te di Skinny sa pa an afè timoun. Wè, m te di sa. Wè gen fò wont la, pou n al mete nan pwoblèm a madanm. Ok, ok. Ok, nou kanpe la, nou kanpe la, nou kanpe la. Skinny, nou kanpe la. Eh, ann tande, talè. Madanm mwen rele Monica. Manti. Walny. Walny, Walny. Ok, ok, ok. Skinny. Se Walny, ok? Ok, fanatik yo tande, fanatik yo tande. E pa mwen menm ki di l. Tout moun konprann. Ok, Walny, e se te 10 kesyon. Donk nou deside, apre 9 kesyon, ou deside poze on moun, nenpòt grenn moun ki la, on grenn kesyon. Sa vle di w ap chwazi on moun, ou poze l on kesyon, epi pou l reponn ou. Walny chwazi on moun. M deside poze Taïna. Ok, ok, li deside poze Taïna kesyon. Ou p ap bay manti la non Taïna. Donk nou gen Taïna. M te konn verite a deja. Taïna, ok. Yo prete m, prete m, prete m. Men moun ki Taïna. Prete m ripòs la. Paske m konnen li pral bay manti. Men moun ki Taïna. Ok, so, ki kesyon w ta renmen poze Taïna, Tayo? Poze l kesyon an. Kesyon m ta renmen poze Taïna, èske w te renmen Alexis? Ki kesyon? Pale fò. Èske w te renmen Alexis? Batri a discharge. Batri a discharge. Batri a discharge. W ap reponn wi frè. Fanyo, Non. Alexia se kameraman nan, menm si w pa wè l. Menm si w pa wè l. Kameraman nan, èske w te poze kesyon, Fanyo? Wi, li menm k ap. Èske w te renmen Alexis? Èske w te renmen avè m? Non. Ok, bon, dja. Non, Alexis di, non, li di, èske w te renmen m? Li pa t renmen m, li pa t renmen m. Oh, nou ansanm, bon, moun nan di non. Alexis ka melanje bagay la. Non, non, men. M pa t renmen avè l non, plis tou m pa renmen l. Poukisa w pa renmen l? Lè l gen kamera, w ap vin di w pa renmen l. Ok, ok, ok. Eliado, Eliado, nou fini, nou fini, se lè pou n al choute kounya. Se lè pou n al choute, so, nou te gen Walny ki reponn 9 kesyon, donk bagay e an show a se pre-tounaj li ye, se 10 kesyon. Ok, donk nan 10 kesyon, l ap reponn 9 epi youn pou l poze yon moun. M ap redi sa ankò, madanm mwen rele Monica. Ok, so nou pral pase, e n ap di, e frè m, n ap di ki, e bro, w ap prezante w. Ann kite sa, ok, ann kite sa, ann kite sa. So, w ap di ki, w ap prezante w byen rapid, w ap bay non atis ou, epi chak moun ap fè l byen rapid pou nou fini show a, pou n ka al choute. Ya, non pa m se Roubens. Oh, ala nèg mechan, misye pa menm di bonswa menm. Ou pa respekte fanatik yo menm. Oh, ou pa respekte fanatik yo. Oh, e pa pou fanatik yo w ap kraze show a. E pa pou fanatik yo, oh. Fanatik yo pa follow, oh, yo pa follow w sou Instagram menm. Ou gade Facebook ou mouri wi. Se konsa w ap pale. Ok, ale, ok, ok. W ap prezante w? Non pa m se Roubens, se bon non familyal mwen se Exantus Robinson. Nou konn sa l ye deja, atis komedyen lakay la. Alèz, so nou ale avèk yon lòt moun. Bonswa, non pa m se Taïna, non atis mwen se Tayou. Konnen mwen renmen nou anpil fanatik mwen yo. M swete nou abòne avèk chanèl la, like videyo silvouplè. Ok, n ap pase a yon lòt moun byen rapid. Non pa m se Nelson Francisca. Nelson Francisca. E fanm ki pi timid nan pwodiksyon an. Ok. Non aktris mwen se Fransou. Fransou. So, konsèy pa m pou fanatik k ap swiv mwen yo, al abòne epi nou p ap regrèt epi n ap travay pou nou plis avanse. Bon, sa bon, bay bravo, bay bravo mezanmi. N ap travay pou nou avanse plis. Bon, wè, wè nou, nou pa menm fanatik yo non. Nou prale rapid sou on frè m, on frè m. Yeah, yeah, yeah. Jenès Production nan kay la, yeah. Tout fan Eliado, Eliado Lene. Alèz, nou konnen deja. Alèz. So nou prale sou lòt nèg? Ok, bonswa tout moun. M se Jean Paul François. Non atis mwen se Volume. Silvouplè abòne chanèl la, m ap travay. Talè, mwen rakonte w bagay. Men sekrè m pa t janm konnen an. Men sekrè m pa t janm konnen an. Wè Eliado kraze show a. Volume li ye. Ok, nou prale rapid, nou prale rapid. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Versailles Geraldo, non atis mwen se Belky. M kontan wè tout fan mwen yo, epi tou al abòne Jenès Production. Baw! Yes. Nixon Bruno, depi m tande vwa sa a, nou konnen se Nixon, Nixon Jorab. E m panse nou swiv byen, paske m pa menm bezwen di bonswa. Se pòtpawòl la wi. E se pòtpawòl la. Se sa wi, e literati vin fè la. So, voye tout moun yo al abòne pou n fini. M panse tout fanatik nou yo, nou pral abòne chanèl la, konprann, nou pral. Epi pou n avanse. Nou pral li bagay yo, epi pou n swiv bagay yo, epi pou n avanse ansanm. Yes. Oh, yeah. So, nou prale la. Sa, ou menm ou vin anreta nan show moun yo, m pa t dwe pran w non. Yo vòlè telefòn li. Men se, Jenès Production ap pase mizè, ann ale cheri. So, w ap prezante w paske w pa t la. Bonswa, non pa m se Cindy, non atis mwen se Cindy. Ou regrèt ou pèdi telefòn nan. Ok, so, ann al la, ann al la. Non pa m se Bèl Pale fò, Bèl DJ tou, ti lèd, ou mèt pale fò. Lèd plis lèd sa bay. Lèd plis lèd, sa n bay. Ok. Ban m fize w, ban m retire w nan lèd misye. Ok. Ok, ann ale. Se Bèl DJ tou. Non atis mwen se Ti Lèd. Ti Lèd. Kalibous. Ti Lèd. Nenpòt depi l gen rapò a lèd. Ok. Yeah, ou konn gentan konn sa l ye deja, Skinny nan kay la. M ap di w ou menm, al abòne. Wè depi w pa al abòne, wè m ap, mon frè, wè sa m di w la. W ap tire. Waw, fanatik yo ap kouri pou nou wi. So, ebyen sa l ye. So, ok. E mwen menm, m p ap ba nou manti, n ap on ti jan pa ka wè m dèyè kamera. So, m ap di nou non pa m se, nen an twò gwo, non pa m se Alexis. So, CA nou ka rele m konsa. CA Officiel Haïti, sou tout Facebook, Instagram, CA Officiel Haïti. Epi pa bliye abòne chanèl Jenès Production paske se Jenès Production li ye nan moman. Jenès Production Haïti, ou konprann son bagay. Tounaj li ye tonton. Ok, so tout bagay nèt, yeah. Epi pou n jere bay yo. So babay tout fanatik yo, ann babay, babay a tout moun, ann di yo babay. Ann di yo babay, babay. I love you, I love you guys. Wally, wè. Abòne, peze ti klòch la, epi ba nou yon like. Merci.